Woy, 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 cheri, cheri, madanm mwen, madanm mwen. Madanm ou? Madanm, wi, men chita, chita. Cheri kè. Ah, poukisa vini jis la nan dèyè nou ankò? Ay, manman. Bebe, pwoblèm, pwoblèm, cheri kè. Kisa ankò, sa la? Cheri, pou di se verite sa m sot wè a, on vizyon, on vizyon m sanble fè. M wè madanm nan k ap pale ansanm avè m. Istwa yon dam ki gen mari l nan kay avè l, men nèg sa gen yon lòt fi deyò. Fi sa vin arive goumen avèk madanm misye, li touye l, zonbi sa vin varye nan peyi a, l ap bay mesye dam sa yo pwoblèm. Zanmi m, pa rate youn nan epizòd sa yo, abòne pou w ka jwenn tout dènye epizòd yo. Pouki pou m viv m oblije soufri? Pouki pou m viv m oblije mouri? Pouki pou m kriye m oblije souri? E pouki pou m briye m oblije pouki? Pafwa nan dans lavi a w konn pa konn ki pye pou leve nan tèt ou. Men an palan de sa nèg, pandan m ap vini sou wout la la, m sot rankontre yon bèl nana. Oh! Ou konn tande bèl nana nèg? Kòman, kòman papa nou te. Ou tande kòman nèg la gen pwoblèm, madanm ni mouri, w ap pale afè de fanm. Mesye, an sa vle di pandan madanm miche fenk sot mouri la, ebyen se sa pou ki fè m pa gen yon ti fanm nan menm? Yo, se pa pou sa ke m pa di w pa gen fanm. Ah men si te, ah men n ap gate, ah men si te pou sa nou oblije gate, n ap gate monchè. Nou pa pale afè de fanm menm. Ou wè nan moman la, se pou nou te kapab, sa pou nou fè, n ap chèche wè misye epi pou nou fè ti dyalòg ak misye pou nou kapab retire pèn nan tèt men. Men, m ka si te pou sa m ka konprann. Fò nou wè misye, fò nou fè ti dyalòg ak misye, fò nou pale ansanm avè l. Men monchè, m sot pran yon ti fanm m ap pale w, m di m sot fè yon ti rankontre. Poko pale afè de fanm monchè, nou pale pwoblèm de pwoblèm nèg la. Ou wè pou m byen di w, manzè byen kanpe menn, monchè anfen. Yo! Gon bèl dach menn, bèl nana, yo! Mete pwoblèm misye a nan tèt ou pito, pa pale afè de fanm menn. Ah monchè! Fi a menn, fi a gen yon tan pou sa menn. Ebyen se sa menm, fi a gen yon tan. Èske m ka rete, sa vle di chak, epi vire tounen ebyen, m pap gen yon fi epi vire tounen epi sèl, sèl, la, oubyen laponyèt m ap bat monchè, bay sa menm. E pa gon pap gen non menn, e pa gon pap gen. Sa vle di. Men laponyèt gen pou kase senti, ah monchè, dlo deja kase senti w tande papa. Ou konnen gason ak gason menn. An nou pa rete kanpe. Fòk ta gon ti pèn pou misye menn. Anben ok, an nou pa rete kanpe la. N a pral desann anba, lakay misye, fò nou al wè misye pou nou pale ansanm avè l. E, yo an palan de sa menn, ou konnen m pa travay menn, men ou konnen nèg la gen lanmò, fò nou ta pote yon ti mwayen pou misye men. Non, sa vle di, ban m di w, se pa mwayen an ki enposib non. Sa vle di si w chèche wè nèg la, ou pale ansanm avè l, li pi bon. Sa vle di mwayen an li kenpòt lè, kenpòt lè ou ka pare pou di nèg la mwen bay ou fè l kado. Men se chèche wè moun nan ki, se sa ki enpòtan. Ah, sa w di a e pa manti non menn, e pa manti. Ebyen, pa gen pwoblèm, n ap chèche wè l. N ap chèche wè misye menn. Ebyen, kote n ap fè menm, di m non. Bon, bon. N ap fè sa! An nou fè sa pito, paske la, m panse, misye renmen pase la souvan. Si toutfwa nou pa jwenn li lakay, nou ka wè sou wout la. Lakay, misye pa pa lakay li. Ebyen, an nou fè sa, an nou fè sa. N ap fè sa, n ap fè sa. Misye pa soti. Ebyen, pa gen pwoblèm. Lè madanm mwen mouri, papa li touye l, kounya mwen lage sanzabri. Lè madanm mwen mouri, absans li fè m santi tè a tounen lanfè. Lè madanm mwen mouri, m pèdi twa ka nan vi m kote. Chita la, chita la, chita la. M panse m bezwen pale ansanm avè w. Pou n fè yon koze. Di m, esplike m byen, esplike m byen cheri. Kisa k pase a menm? Paske m pa fin kwè menn. Èske w konprann? Se sa k fè, avan ke m soti, m bezwen klè de sa ki pase. Èske verite ou wè madanm nan? Wi cheri, sa vle di pou m pa t wè l epi pou m te konsa? Non cheri, ou gen dwa ka jis fè yon, ou jis fè aksyon, men gen dwa se manti ke w ap ban mwen pe. Men non, se pandan m ap pale ansanm avè w la, epi lè w pral desann rad ou an, se madanm ou m wè. Tout lè m kouri an l ap kouri dèyè do m wi. Sa w serye cheri, serye? Oh, cheri pou m t ap kouri konsa nan lari konsa? Bon, m pa fin kwè yon bagay konsa non bebe, franchman m pa kwè yon bagay konsa menn. Bon dam nan mouri, sa ke l ap vin fè la, li pa t konn vin la deja, sa ke l vin chèche? Mon aimé, m rele w epi w pa wont. Ou gen pa menm inèdtan depi m rele w kounye a w chwazi vin jwenn mwen? Monchè e pa fòt mwen non man, e pa fòt mwen. Ou konnen bagay yo ap ban m pwoblèm. Gen de bagay w ap tande, men bagay yo pa bon pou ou, ou sètoblije. Monchè, pou byen di w, ou konn ti Mika e zanmi m ye. E Mika e zanmi w li ye, monchè. Gen de ajan k pase papa, m pa renmen yo menm non, m pa fin renmen yo menm non papa. Monchè, bagay sa tèlman ban m pwoblèm, bagay sa tèlman. Bon, se yon bagay m pa konprann anyen sou katye a, bagay sa yo pa t konn pase konsa. Cheri, se li m wè k parèt pandan w ap pale ansanm avè m la w al retire rad mwen, m wè l parèt l ap Men ki reyaksyon ou wè l ap fè? M wè l ap souke tèt li ban mwen, l kanpe l ap gade m l ap souke tèt li. Ooh, gon pwoblèm la wi. Paske m pa fin kwè, ou wè lè ke w kouri a, sa vle di ke yon lòt refleksyon ke m vin fè. M di paske w pa t konn abitye fè m bagay sa deja, si tout fwa ke ou arive kouri fòk m ka kouri dèyè w pou m ka vin deyò, pou m ka al chèche w, pou m ka vin chita la ansanm avè w, fè yon ti pale avè w, ou konprann? Se rezon sa ki fè ke m te kouri dèyè w, pou m te ka vin fè yon ti pale ansanm avèk ou, ou konprann? Se jan m wè l fè a, jan l ap gade m l ap souke tèt li tankou se yon moun ki vle fè m yon bagay wi. Gosh, damn! Kounye a la, sa ke m pral fè nan ka sa a la menn? Paske, èske se verite? Bon, èske se verite? Paske m pa vle w viv nan manti ansanm avè m. Ou konprann? Men cheri, pou yon bagay pa t verite, epi konsa pou m t ap fè? Ki kè m t ap gen pou m t ap fè bagay sa? Ebyen oke cheri, men sa m ap fè. M gen de zanmi m anba, m pral kote yo kounye a la. Èske w konprann? M pral kote yo kounye a, m pral mande yo enfòmasyon. Èske w konprann? Mezanmi, pou soti kite m nan kay sa la cheri. Ah cheri, m ap vini bebe, m p ap gentan gen anyen doudou. Mezanmi, m pè cheri, m pè kay la. Pa bezwen pè dou, m ap vini kounye a cheri. Ou wè, m p ap pran plis ke 10 minit. Mezanmi. Ou mèt tann mwen, ou dakò? Pran pasyans, m ap vini cheri. Fò ta fè vit wi, fò ta fè vit, paske m tèlman pè kay la. Ou pa bezwen, m ap vini, dakò cheri, m ap vini, tande. Wi, fè vit. Dakò, ou mèt tann mwen, m ap vini kounye a cheri, dakò? Ebyen wi. Ok wi. Mezanmi. Jan m pè kay sa la. Piga Mika rete non mezanmi. M pa ka konprann anyen non menn. Depi wè w pase konnen w son bagay ki fèt ki fè w pase. Se yon kritik li ye menn pou nou menm k ap viv nan zòn nan antanke jèn. Li pa bon menm non papa. Mesye, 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 mesye. Oh, kòman w ye la Ti-Mika? Kòman nou ye la mesye? Sa k ap fèt la? Nou anfòm? M pa janm wè w menn depi tout bagay sa fin pase a menn. Monchè ou konnen menn, nèg gen pwoblèm bwòdè m oblije kache. Fon ti avanse la non. Se sa k fè ke nou pa wè m menn. Ou konprann? Mezanmi ti gason m tande pwoblèm yo wi menn, sa k gen menm, sa k cho? Ah bon se zanmi m nou ye mesye nou pa janm al tcheke m, nou tande pwoblèm nou pa janm al tcheke m. Apre Wòsrat avèk tout Maestro Loulou ki tcheke m nan Thaïlande mwen mesye, m toujou pale ansanm avèk nèg sa yo, yo te ki ta sipòte m lè pwoblèm nan men. Nou menm nou pa janm mesye nou pa janm pase tcheke m e mwen t pou nou tann ki ap tcheke nou mesye. Sa w wè la konsa baz? M kouche lakay m ap bwè ti gwòg mwen, tèlman paske m konnen fanm moun sa baz son moun ki te vrèman respektab. Sa pase, kòm Bondye fè devwa l, Satan fè, Satan manje. Ya. Mesye, m vin kote nou la pou yon bi prensipal menm. Ou konprann? Yon pwoblèm k ap travèse m. M konnen madanm nan te vin mouri. Li te vin mouri, an. Kounye a, m vin pa t ka rete san fanm. Ou konprann? Kounye a, m gen yon ti gengenn. M ansanm avè l. An ou gentan fè yon lòt fanm, lòt jou dam lan mouri an menm. Mika, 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 talè, ou pa, talè, ou pa konn ou pa wè byen nan yo. Sa w ap di la menm? Ou mechan monchè. Lòt jou madanm misye mouri menm pou misye gentan al nan fè madanm toujou. Nene, se pa lòt, Nene, se pa lòt anyen. Talè, konbyen jou manzè gen depi mouri? Ou gentan pase a menm? Menm yon mwa non menn. Apa Mika gen 3 semèn mesye. Ou gentan fè fi a monchè ti Mika monchè. Non, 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 non. Ou wè kijan lavi a ye fò panse w gade ou fenk gon lanmò menn fò kalkile w pou wè kijan bagay yo ye anvan w fè fi menn monchè. Ah mesye jèn m ye dayè mwen m pat ka ret konsa dayè fi a mouri tristès vle fin avèm m tcheke yon lòt vye fanm mwen ansanm avèl. Monchè byen di w fanm sa ou te gentan genyen l deja. M potko genyen l frè m potko genyen l brother. Mika se zanmi m ou ye m konnen ou pap kache m verite non. Menm si jodi a wap kache m verite a men m konnen yon jou kanmenm map konnen fen byen. Anben yon jou yon jou kanmenm wa konnen men m potko gen enfo. Ey tande tande mesye san dekoupe pawòl ou fanmi moun fanmi dam lan ka di se ou k touye l pase ou fè fanm nan twò brèf menn ou wè sa map di w la. Zafè fanmi yo mèt di wè mwen k touye zafè mwen m pa kyè. Ay fi a gen fanmi menn. Dayè mesye banm mande nou enfòmasyon pou banm mande nou konsèy la pou m ka ale mesye paske m pa vin pou m rete bagay paske gen de bagay kap pase la bòdè. Fòk se yon moun tankou nou pou m ta jwenn pou ban m de konsèy jis pou ta ede m menn. Sa w konnen ki pase menn? Ti dam ke m ansanm avè l la mesye, pandan nou anndan an, byen ke m pa fin kwè de sa ke l di m nan non, men m oblije wè yon ti pa de verite ladan l. Èske w konprann? Sa vle di ke pandan nou anndan m ansanm avèk manzè, li di m ke l wè zonbi madanm mwen ki pete anndan sou li menm. Kounye a la, lè ke m wè l ap fè pakèt bri, men m pa wè anyen. Pandan l ap fè pakèt bri epi l kouri l pran lari a. Lè ke l kouri l pran lari a, mwen menm, m kouri dèyè l. M pran lari a tou. Ou konprann? Epi m jwenn yon ti patnè, m mande l pou li. Lè ke m mande l pou li, yo di m yo li kouri fè lòt bò. Lè ke m kouri, m jwenn li chita yon kote, l ap tranble menn. Lè ke m pran l, m vini lakay la avè l, m ap pale ansanm avè l. Èske w konprann? M ap pale ansanm avè l, epi l ap esplike m, m vin wè, fòk m ta chèche yon moun pou m esplike sa, jis pou te ka ban m yon konsèy nan fason sa. Kisa ki pou m fè? Sa se yon move siy, move siy. Monchè, m ka pran yon sèl chemen ansanm avè w. Chemen m kapab pran ansanm avè w la, kòm ou di w p ap rete. Yeah, m p ap rete. Chemen m ka pran ansanm avè w. Menm si wè, M pa kont ou non. M ta fè yon sèl bagay m te kapab di w. Kay sa a, egzante l. Abandone l. Abandone kay la? Wi. Yon bagay konsa li te ka pase. Ou imajine w, yon ti egzanp. Yon zonbi pa konn soti san pretès. Èske w konprann? Egzakteman, egzakteman. E bagay zonbi se yon bagay malè li ye. Zonbi pa gen remèd mèt la. Si w wè yon bagay konsa, toudabò ou gen nanm mèt. Se chache envite kay la. Shit. E sa nou di a gon pa de verite ladann mesye. Sanble m pap, m pap, m pap rete non pou m fè, pou m reyaji sou sa. M sanble pa retounen lakay la touswit paske se kote nou m te vini la pou m ka al pale avèk madanm nan pou n ka konn sa ke n ap fè. Monchè, ou mèt ale frè m, pase wè, wè fanm sa? Fanm sa, e pou yon fanm nèg an, nou di w sa deja, se yon fanm ou te gentan genyen l ye deja. Ah, mesye, non, non, mesye, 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 m panse. Non, ou konnen m p ap kanpe ansanm avè w. Ou konnen m p ap kanpe avè w. Ou konnen, ou konn sa. M konn tout bagay. Ou konnen m p ap kanpe avè w. Se yon bagay, se yon bagay ou fè brèf. Fanm sa ou te gentan genyen deja. Nan bib ou te gentan. Daprè sa m wè fanm lan genlè te lave paske ou fè moun nan twò brèf menm. Monchè, ou mèt ale, ou mèt ale frè, ou mèt ale. Mèsi. Monchè, jan bagay yo ye a monchè, se jan w wè nou di w la, abandone kay la. Si e pa sa menm, w ap pèdi kwè madanm ou pèdi a. Pa gen pwoblèm mesye, m pap pran san m pral, m pral pale avèk madanm nan jis pou m ka konn kòman m ap jere sa. Men nan jwèt konsa ou pa konn wè l nan dòmi ditou ou fè. Non, mwen m poko janm wè l nan dòmi. M poko janm. Ou pa t renmen l, si w te renmen l, wè sa m di w la. Non, men kite nèg la ale frè m. Nèg la gentan fin plase plase nan, kite nèg la ale. Kite nèg la ale. Nèg la al jwe a madanm ou. Li gentan plase. Mezanmi, sa va cheri a poko vini. Sèl espwa m m tèlman pè anndan kay sa. Adje mezanmi m tèlman pè ret anndan kay sa. Dat m ap tann li la, li te di m 10 segond e li poko janm vini. E anndan kay sa se m tèlman pè mezanmi. Hey, si zonbi sa parèt sou mwen la ankò, sa m ap fè? Sa m ap fè toujou? Mezanmi. Madanm Mika mouri. Manzè tèlman etone baz. Monchè, daprè sa m wè, wè zonbi a, zonbi a, zonbi ap chache moun ki touye l la wi. Lan jou yo la wa ban m repons sa k ap pase lan zòn nan la. Monchè, ou konnen m p ap ka rete. Paske la, la sa gentan ap domine lespri m anpil, anpil, anpil. Paske, ban m ba w byen, imajine w nèg, moun son pa. Sa pa bon vre non monchè, ann ale tande. Pa gen twòp reflechi konn fè, konn fè trap pèdi. Cheri kè. Konsa. Waw. Waw, vin la, m sezi, m gentan sezi. M tèlman pè anndan kay sa. Se pa fòt mwen non cheri kè. M te oblije te, m te oblije te, te pran tan m t ap pale avèk zanmi m yo, se sa k fè ke m potko parèt. Men kisa w te di konsa? Tande non cheri kè, m gen yon, men zanmi m yo ban m yon konsèy, m wè ke l ap bon pou nou cheri kè. Sa vle di ke, m vini, ban m fouti, paske isi m fè chalè. Kounye a la, m di bon m vin pale ansanm avè w, si ke w ap dakò desizyon nèg yo di m pran an menm. Sa w di la? Ke, lè m fin esplike zanmi m yo tout sa k ap pase a cheri, yo di konsa fòk pou m ta jwenn, pou m ta jwenn yon solisyon ansanm avèk ou, fòk m ta kite kay la. Ou konprann? Olye si ke nou kite kay la, n ap oblije kite zòn nan tou. Ou konprann? M panse, ou kwè si nou kite l, èske zonbi an p ap toujou pèsekite nou? Bon, cheri kè, bon, m pa konnen si ke l ap toujou pèsekite nou. Ou konprann? Jis n ap kite l. Ou wè tout sakrifis ke m ap fè pou ou. M pa ka pa kite l. Mwen menm se espwa ke m genyen tou. M pa gen espwa lòt. Kounye a, men sa ke m ap fè. M pral lakay la, m pral pran yon valiz, met de rad ladan l, epi pou m ka kite kay la. Ou menm, si ke w gen yon bagay, ranje l pou nou ka ale. Dakò cheri kè? Wi, se sa wi frè m. Ok bebe. Jis tout bagay sa, ou wè nan kisa w lage m kounye a? M pral kite, m pral oblije m pral oblije kite lakay mwen pou m pran lari a pou ou. Ou wè sa, ou wè nan kisa ke w lage m? Ebyen n ap reziye nou dè. Sa te ka rive. Si se ou sa te rive tou, mwen menm m t ap kanpe ansanm avè w tou. Ebyen dakò cheri. Ou wè tout sa m ap fè, se paske m renmen w ki fè m chwazi ap fè sa. Mwen menm tou, si w wè m arive fè sa paske m renmen w. Si m pa t renmen w, m pa t ap lage tèt mwen nan gwosè bagay sa m lage la. Dakò ma bébé. Tande non cheri kè. Ou mèt, m ap tann ou lakay la paske m pral pran bèt pou m met nan do m. Ou menm pran sa ke w ap pran, w ap vin jwenn mwen lakay la pou n ale. Dakò cheri? Mezanmi, w ap kite m pou kò m la? Ebyen toutan nou pou n ale. Ah, bon m al dè pa m nan avan, tande m a pral dè ou menm w a vin kote m.